projet de résolution a recueilli 15 voix pour. Le projet de résolution est adopté à l'unanimité en tant que résolution 2653. 15 manm pèmanan Konsèy Sekirite Nasyonzini an vote jodi vandredi 21 oktòb sa a linanimite sou yon rezolisyon ki mande pou yo mete fen imedyatman ak zak vyolans ak aktivite kriminèl ann Ayiti epi enpoze sanksyon sou yon lidè gang pwisan ki se Jimmy Cherizier ki gen ti non jwèt li Barbecue. Lèzetazini ak Meksik ki te ekri rezolisyon 10 paj la te ranvwaye vòt la mèkredi pase yon jan pou yo kapab revize tèks la yon jan tou pou yo jwenn plis sipò nan men 15 manm konsèy sa yo ki vote jodi a. Nan tèks final rezolisyon an, yo elimine referans ki te fèt sou apèl 7 oktòb la ke Konsèy Minis ayisyen yo ansanm avèk Ariel Henry te fè pou mande Nasyonzini voye yon fòs militè entènasyonal pou kwape zak vyolans yo nan peyi a epi soulaje kriz imanitè a. Yo retire tou demann ki te fèt nan lèt 8 oktòb sa ke Sekretè Jeneral Nasyonzini an Antonio Guterres te ekri voye bay Konsèy la, kote ke l te mande opsyon pou yon fòs militè vin ede Polis Nasyonal Dayiti a konbat vyolans gang yo. Men gen yon dezyèm rezolisyon ke yo te fin travay sou li yè jedi a, ki mande rezoud epi konbat pwoblèm vyolans lan ann Ayiti. Rezolisyon sa ap otorize yon fòs entènasyonal vin ede amelyore sekirite nan peyi a. Anbasadè ameriken an Linda Thomas-Greenfield te di lendi pase ke misyon sa pa yon misyon Nasyonzini, e misyon sa dwe limite pou yon tan. Epi tou misyon sa ta dwe dirije pa yon peyi patnè ke li pa spesifye e ki ta gen yon manda pou sèvi ak fòs militè si sa ta nesesè. Men yo poko vote sou dezyèm rezolisyon sa. Andedan rezolisyon sa ke yo vote jodi a, vandredi 21 oktòb, se sanksyon ke li mande pou yo pran e ladann yo site non yon sèl ayisyen, Jimmy Barbecue Cherizier, ki alatèt gang ki bloke tèminal gaz Varreux a. Jimmy Cherizier, n ap raple w, yon ansyen polisye ki se chèf alyans gang G9 Fanmi e Alye yo, ki ta dwe frape ak yon entèdiksyon pou l pa vwayaje. Y ap friz epi jele byen ke l ta genyen yo. Epi y ap mete anbago zam sou li. Sepandan, rezolisyon an etabli tou yon komite andedan Konsèy Sekirite a ki pral enpoze sanksyon sou lòt moun ak gwoup ayisyen ki ta enplike nan fè aksyon ki menase lapè, sekirite oswa estabilite nan peyi a. Sanksyon sa yo vize sitwayen ki enplike nan aktivite kriminèl, vyolans ak trafik zam, abi dwa moun, epi ki ta kreye obstak pou livrezon èd nan peyi a. Rezolisyon Nasyonzini an eksprime yon grav enkyetid konsènan nivo ekstrèmeman wo nan vyolans gang yo ak lòt aktivite kriminèl. Rezolisyon sa tou ankouraje tout aktè politik yo pou yo ta angaje yo nan yon negosyasyon pou simonte kriz la epi pèmèt eleksyon lejislatif ak prezidansyèl yo fèt osito ke sitiyasyon sekirite lokal la ta pèmèt li. N ap raple ke rezolisyon sa vote a linanimite e se reprezantan pèmanan peyi Dayiti nan Nasyonzini, Mesye Antonio Rodrigue, ki te patisipe e li te pran lapawòl. Je voudrais tout d'abord remercier les États-Unis d'Amérique et le Mexique, co-rédacteurs chargés du dossier d'Haïti au Conseil de sécurité, pour l'élaboration de la résolution 2653 et pour avoir mené avec succès les négociations qui ont permis son adoption à l'unanimité. Pou VOA Kreyòl, nan New York, Valerio Saint-Louis.